La Bible dit que Dye kreye nou pour sa propre gloire. E mwen ap li ce passage pou ou ki twouve li nan Esaïe 43, verset 7. Li di, Tous ceux qui s'appellent de mon nom et que j'ai créés pour ma gloire, que j'ai formés et que je fais. Se Dye ki te kreye w. E l te kreye w pour sa propre gloire. Bi iltim ou nan mond sa se pou w viv pour la gloire de Dieu. Sepandan, ou menm ou nye Bondye. Ou nye legzistans li. Ou pa gen yon relasyon avè li. E non plis, ou pa viv pou bi egzak ke li te kreye w. Se la rezon pou lakèl w ap ka eksperimante vid sa nan kè w. E akoz de vid sa, ou pa gen pè.